Nou genyen I want, ki vle di je veux. To want se vèb vouloir. Egzanp, I want money. Je veux de l'argent. Mwen vle lajan. I want, ki vle di je veux. To want, ki se vèb vouloir. Egzanp, I want money. Je veux de l'argent. Mwen vle lajan. M espere nou konprann premyè pati sa. Ann al fòme yon lòt fraz. I want to speak. Je veux parler. To speak se vèb parler. I want to speak vle di mwen vle pale. Ok, men yon lòt fraz nou pral fòme ankò. It drive me crazy. It drive me crazy. Ça me rend fou. Si ou se yon fi, w ap di, ça me rend folle. It drive me crazy. Li fè m fou. Crazy veut dire fou. I don't know why. Je ne sais pas pourquoi. Mwen pa konnen poukisa. I don't know why. I don't know why. Je ne sais pas pourquoi. Si w gen yon zanmi nou pa wè lontan, lè w jwenn chans rankontre moun sa, ou ka di l, I am pleased to meet you. Je suis ravi de te rencontrer. Mwen kontan rankontre ou. To meet se vèb rankontre. I am pleased to meet you. Je suis ravi de te rencontrer. Mwen kontan rankontre ou. Ann pran egzanp de moun sa yo ki te gen yon ti tan yo pa t janm wè. Lè yo resi rankontre, yo fin pale, yonn ap di lòt, mwen te kontan wè w, mwen te kontan rankontre w. Gen plizyè fason ou kapab di yon moun sa, mwen pral eksplike nou. Men plizyè fason ou ka di moun nan ou kontan rankontre l. Nice to meet you. Good to meet you. I had a great time. It's a pleasure to meet you. Nice to meet you. Good to meet you. I had a great time. It's a pleasure to meet you. What do you want to do? Qu'est-ce que vous voulez faire? Kisa ou vle fè? To do se vèb faire. What do you want to do? To want se vèb vouloir, to do se vèb faire. What do you want to do? Qu'est-ce que vous voulez faire? Kisa ou vle fè? Are you ready? Es-tu prêt? Èske ou prè? Are you ready? Es-tu prêt? Èske ou prè? Mèsi dèske w te pran ti tan pou te gade videyo a. Mwen swete ou te aprann. E pa bliye abòne, like, kòmante pou kapab jwenn plis videyo.